poko lè pou w mouri. Sa se poko lè pa w la sa. Epi menm kote a, m vin santi Madam Dodo, avèk tout moun ki sou panèl la, tout dyaspora k ap tande m yo, m santi m gon fòs epi m pou. Mwen leve m kouri. Paske jou a, se pa jou pa m nan pou m te mouri paske m te wè lanmò a kri devan m. Se paske gran Dye de linivè a poko vle m mouri paske misyon m genyen an, li potko gen misyon pou mwen pou m t ale. That's right. Bon, m pral ba w Madam Dodo, m pral di w esplike w yon bagay ke misyon pa m nan m poko pou m mouri. Pandan ke m ap travay anba bò Kapitòl, n ap fè anlèvman bò Kapitòl. Gen yon cha ki kanpe bò brh. Epi m kanpe nan wout la, epi gen youn nan mesye m yo k di m, DG retire kò w! Retire kò w! Mwen gen yon lide k di m kote w kanpe a l pa bon retire kò w. Madam Dodo pa mande m pawòl. Madam Dodo m annik deplase. Cha a tire, bal la tonbe dwat nan Kapitòl la. Wow! W ap tande Magalie Habitant k ap esplike nou evènman ki te pase li jou 29 septanm 2022 an nan Dyaspora Dedouble. Yes. Pandan m ap travay wi, bò katre, bò palè, bò baz militè la, mwen nan kafou, cha li menm li anba bò brh, mwen menm mwen nan kafou a, paske depi cha a tire l vize, bal la pral ki nenpòt kote. Epi cha a tire. Mwen te kanpe egzakteman nan kafou a. Madam Dodo m annik leve pye m, epi bal la pase, li frape nan Kapitòl. Wow. Wow. Gen, gen. Pandan ke n ap travay, nou sibi anpil. Paske sa m ap fè a, Madam Dodo, m riske vi m ladan l. Non, nou tout ka wè sa. Nou tout ka wè sa. Se sa k fè m te ensiste. Madam Dodo, madi pase, Nou genyen kamyon yo ki fè gaz sou wout ayopò anfas mezon machin mesye Boulos la, yon ponp kapital. Pandan moun yo kanpe machin yo sou ling n ap tann pou yo fè karbiran. Mesye a zam fon atak. Chofè yo k te la, nou genyen chofè kawotchou l eklate avèk bal. Mwen gen yon lòt chofè, li gen yon bal ki pase anba pye l, ki pase anba tenis lan, pandan l te leve pye l, li te kanpe devan machin nan. Tout sa n ap fè a, se yon bagay, li pa fasil. Non, li pa fasil. Li p ap janm fasil. Ban m di w, travay sa yo pa janm fasil e li pa pran, e pa nenpòt moun ki kapab fè yo. Petèt se, that's your calling, se sa Bondye te mete w pou fè, se sa k sou wout ou, se chemen ou, ou pa konnen kisa demen pral bay. N ap kontinye sou menm liy nan madanm Habitant. Te gen yon jenòm ki te rele Jean Denis Joseph, ki te gen 29 an, rumeur dit that li t ap travay avè w. Èske w ka verifye, èske se avè w li t ap travay, kisa k pase jenòm sa a e kisa w ka di de sa? Non, Jean Denis Joseph pa t ap travay avè m. Mwen pa t rekonèt li tou. Ok. Mwen pa konn anyen de li. Ok. M pa rekonèt li, m pa t konn anyen de li. Li pa t ap travay avè m. Ok. Paske yo di, ya, rumeur an, se ke, e sa m di fò m poze w kesyon sa. Non, li pa t ap travay avè m, paske m pa t rekonèt li. Mwen pa t konnen li, mwen pa t rekonèt li, mwen pa t konnen vrèman anyen de li menm. Donk w ap di tout sa, se just rumeur, se just pawòl, se just rumeur, rumeur. M pa konn anyen de li, paske m pa t rekonèt li. Mwen pa janm konnen mesye a pou jiska mentnan, paske m pa t konn anyen de li menm. Now, kisa ki pouse w rantre, apa de nou konnen ke ou se fanm, ou se yon fanm vanyan, ou se yon moun ke ki se leta ou di ki leve ou egzakteman. Men aprè tout sa w sibi, tout sa w wè, ou rete toujou, e m panse ke ou gen opòtinite kote ou te kapab kite peyi an tou menm jan avèk tout moun. Kisa k fè w rete epi pou w ap fè sa w ap fè yo, avèk tout risk ke l genyen yo e tout sa w pase deja yo? Wè madam Dodo w ap di sa tout kò m fè chè de poul. Madam Dodo m renmen peyi m anpil. Madam Dodo m sonje mwen te rankontre avèk Doktè Ariel Henry lè l te premye minis. M kwè ke gen moun nan dyaspora a ki te fè pati de ekip li. M kwè PM nan ka ap tande tou kote l ye. Mwen te di PM nan m prè pou m sakrifye vi m pou Ayiti gen sekirite kèlkeswa sa m ka fè a m ap fè l paske m renmen peyi m anpil. M te ka pran egzil, m te ka al ki nenpòt kote paske m renmen peyi m, mwen vle viv nan peyi m. Ayiti se pi bèl peyi ke mwen menm lè m t ap leve m te konnen. Rèv mwen Madam Dodo avèk tout dyaspora k ap tande yo, se pou mwen Ayiti retounen menm lè l pa ka retounen a 100% menm a 70%. Retounen nan kisa Madam Magalie? Pou Ayiti retounen pou nou wè Ayiti ke nou te konnen an pou nou reviv li ankò. Non. Èske nou vle, èske nou ta renmen retounen nan Ayiti nou te konnen an oubyen nou ta renmen Ayiti vin yon peyi nòmal paske si nou di tounen, n ap tounen back. Nou pa ka tounen back, nou oblije move forward. Madam Dodo, lè mwen menm avè w t ap leve, se te pi bèl peyi nou te genyen. Moun sa yo ki t ap fè, madam Abitan, moun sa yo ki t ap fè peyi an, yo pa egziste ankò. Moun tankou m avè ou, se de grenn moun lè nou t ap leve, men kounye a tout moun sa yo, yo gen yon lòt vizyon, yo gen yon lòt altènativ. Anpil moun pran Biden, anpil moun pran pon Texas, yo pran Meksik, yo pran raje, y ale. So sa k rete yo, yo pa ba yo lekòl. Yo pa ba yo lekòl. Madam Dodo, y ap tounen wi. Madam Abitan, wi, non, nou dakò, nou dakò, Madam Abitan, tande, yo ap tounen, men, aktyèlman, se ou menm k ap fè peyi, yo pa yo menm. Yo, y ap tounen, lè Ayiti, men nan kisa y ap tounen? Si yo tout deside fin tounen demen si Dye ve, kisa y ap jwenn? Èske w konprann? Kisa y ap jwenn pou yo tounen, nan kisa y ap tounen? Sa k la yo, nou pa ba yo edikasyon. Sa k la yo pa gen edikasyon, yo pa gen lekòl. Kijan n ap fè l pou yo? Madam Dodo, m pral di w yon bagay, ou pral tande m. Ou pral twouve sa m pral di w la, m pral di w sa yon minis de ledikasyon nasyonal kanpe l di m. Mwen te gen chans pou m te pale avèk minis MSPP a, pou m te mande minis lan pou l voye direktè jeneral la pandan m anndan solèy, gen sant anndan solèy yo ki te nan eta pou yo ka vin ranje l vrèman. DG MSPP a ki se Doktè Gabriel Timothée desann, li vin fè le nesesè pou moun yo ka jwenn swen lasante. Mwen eseye rele. Koneksyon an koupe. Alo? Di minis eskize m wi paske mwen deranje w. Mwen di minis eskize m wi paske m deranje w. Li di m pale, m di se Magalie Habitant. Mwen di minis, kòman w te ka fè sa pandan m anndan site a, ou te ka vin gade lekòl leta yo, kisa yo dan le bezwen, kisa yo dan le bezwen pou nou te ka arive ateri sou moun sa yo, pou timoun sa yo ta pran ti pen ledikasyon an ke n ap ba yo a. Ou konn sa minis lan te reponn mwen, l di m, Mwen se asenisman w ap fè, sa se pa domèn pa w. Sa vle di se nan fatra m ye, edikasyon m ap pale de li a se fatra m ap leve, li pa domèn mwen. Mwen te reponn, mwen te di minis lan, sa mwen mande w la, m pa mande w pou pitit mwen, pitit mwen gen 27 an. Tout fanmi m fini lekòl. Mwen di ti dènye ke m adopte a ki se pitit mwen, m pa mande w pou li. Mwen mande w pou yon pèp ke w ap sèvi. Sa l reponn ou? Sa l, yeah. Sa l reponn ou? Sa l di w? Li fèmen telefòn nan sou mwen. Sa nou vle fè w konprann se ke moun sa yo ke li fèmen telefòn nan sou ou pou yo an, se yo menm ki pral minis demen si Dye ve. Yo ka minis tou, yo ka vin ban nou sa ke n ap pwodui la jodi a nan katye popilè a. That's right. Lè yon timoun sòti anndan Site Solèy, li sòti Belè, li sòti Dèlma 2, Dèlma 6, Dèlma 4, Solino, Gran Ravin, Vilaj de Dye, timoun sa yo, lè w pa mete yo lekòl demen, se yo menm k ap vin pwodui ke sa ke jodi a n ap pwodui nan peyi a. That's right. Ou panse mwen menm, si ke m pa t jwenn yon bon ledikasyon, mwen pa t jwenn de moun ki te pou ankadre m, manman m avèk 3 ti frè m yo, pou m te ankadre kouzin mwen yo, ti kouzen m yo, nou te ka la tou. That's right. Si ke w pa ankadre sa k ap vin la yo, demen y ap pran zam. Si nou pa chèche vrèman pou nou mete yon stabilite anndan katye popilè yo pou timoun yo ka al lekòl, Nou p ap di y ap pran zam, se zam yo konnen. Y ap pran zam. Se zam yo konnen aktyèlman, se sa l ye. Se ledikasyon an pou nou ba yo. Lè ke yon minis kanpe li di m sa, li te vrèman fè m mal, mwen kriye, m te gen moun bò kote m. Epi yo di m ou pa bezwen kriye pou sa. Non, men sa fòk nou konnen ke sa k ap pase avèk minis yo, avèk direktè jeneral yo, se sa m toujou di nan dyaspora dedouble. se ke pitit yo pa an Ayiti, madanm yo pa an Ayiti, frè yo pa an Ayiti, sè yo pa an Ayiti. So y ap travay, se yon kote, se menm jan avèk Kenyan yo ye, yo an misyon. Ok? Yo vin jere yon bagay, yo vin fè kòb, yo pou yo voye tounen lòt bò dlo pou jere madanm yo, pitit yo, fanmi yo. Yo pa vini pou yo fon pou yo fon peyi. Ok? Se yon djòb ke yo genyen. Paske gon bagay mwen di moun yo, Madam Dodo gon bagay mwen di moun yo, mwen pa pral nan eleksyon, mwen pa kandida pou anyen. Mwen renmen peyi m, paske m son pitit sòyèt ki goumen anpil pou m sòti tèt mwen. Atout mwen goumen anpil pou m sòti tèt mwen, mwen toujou ap jwenn dè imilyasyon, moun ap di dè bagay ke ki pa janm vrè nan lavi m. Paske, bon m di w Madam Dodo, m pa ka pase tout karyè sa nan vi m pou m vin moun mwen ye a, epi pou m ap fè dè bagay pou m ap vin fè ke m pa moun ankò. Roger Lafontant kote li ye a l ka rayi tèt li. William Segala kote li ye a tande w lòt moun Mèson, Chanwàn, paske se moun sa yo m te konnen lè m t ap leve yo ka rayi tèt yo. Paske gen de bagay lè moun ap di yo de mwen, m di kèt, èske se de mwen moun nan ap pale? Paske yon jou m sonje madam Dodo m chita lakay mwen, m devan yon radyo m tande yon jounalis k ap pale de mwen. Jounalis la di men Magalie fèt antre nan geto a la, avèk konbyen bakòp lapolis t al bay lajan? Epi m chita m chita anndan lakay mwen. Men sa sa vle di lè yo di w al bay lajan? Pou ki rezon pou al bay lajan nan geto? M al bay lajan anndan geto. Lè sa a sèt epòk se te lè ke opozisyon an t anfas prezidan Jovenel Moïse. Yo di men m pase la kounya. Jounalis la di wi men m di l antre la wi. Men l pase avèk yon bakòp palè epi m chita lakay mwen. Oh ou lakay ou lè sa? Madam Dodo, Wi madam Dodo m pral di w yon dènye bagay m pral genyen sa pral fè yon mwa de sla yon jounalis ki ekri m li di m Magalie kote w ye mwen di mwen m apèn kite Karibe la wi e pa Karibe non El Rancho m di mwen m apèn kite El Rancho m ap antre lakay mwen li di yo di m ou sou bèlè kounya la wi ou nan yon reyinyon sou bèlè wi epi mwen fè foto m pandan m ap kite El Rancho a m voye l bay jounalis la. Epi l di m kèt moun yo rayi w anpil, fò w pran anpil pridans wi. Men, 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 men Magalie, men, men sa, men sa nou bezwen rantre ladan l egzakteman. Kijan pou w ap fè yon travay konsa nan yon peyi ki bezwen moun tankou w, ki bezwen fanm tankou w, fòk e miltipliye pou yo ta eseye miltipliye w, wè. So, e fò yo ta eseye miltipliye w pa yon milyon, pa 2 milyon, pou ta gen yon milyon, 200 milyon Magalie tankou w pou peyi an ta kab pran souf. Poukisa y ap minimize w, poukisa y ap fè w sa y ap fè w lan? Kisa yo jwenn ladan l? Se lavi ma, se lavi, paske nou plis kwè nan detwi ke nou konstwi. Yo pa janm ankouraje moun k ap fè byen nan peyi a. Madam Dodo, emisyon w ap fè a avèk lòt moun ki sou panèl yo, ou gen dwa gon moun ki rayi w achane, ou pa janm konn poukisa moun nan rayi w. Tande madam Dodo, gon bagay m pral di w ou pral konprann. Si m anndan geto a la, m ap fè travay m ap fè a la, paske moun yo kontan. Si w antre anndan Site Solèy pou w wè jan m di w m ap voye tout kòmansman Site Solèy a nos jours. Ou wè sa k fè m plezi yè pandan m anndan site a? Mwen gen moun usaid yo, yo kote m ap netwaye a sou gran aks la, wout 9 la, yo gen 6 an ke yo pa janm pase ladan l, premye fwa yo pase ladan l. Se t on plezi pou moun yo, pou y ap pase a tèt bèf yo pou yo ale. Yo vin bay manje anndan katye a, anndan katye popilè la, Solèy. Moun nan pa t ankouraje, paske si nou ap fè sa, Si l pa fèt ap gen soulèvman, moun ap pran lari, manifestasyon, pral gen anpil deblozay. Paske lè sa a, moun nan santi l pi konfòtab, li ka fè lajan la a. Men, Magalie, a ki objektif ke w ap fè aktivite ke w ap fè yo a e ki sa w ta renmen jwenn ladan ni a long term? M ta renmen peyi a rale yon souf. Se sa sèlman m ta renmen Madam Dodo. Madam Dodo m ta renmen wè Madam Dodo m ta renmen wè on jou se rèv pa m Magalie Habitant. Mwen di l avèk anpil moun ki fè pati de pouvwa sa a, ki fè pati de CP. Se rèv mwen pou m wè on moun k ale dans le nord. Kèlkeswa pri a peye. Magalie Habitant ap mete m tout fòs mwen ladann pou peyi a libere. Se rèv pa m mwen menm. Madam Habitant, Madam Habitant, se Pascal ki sou panèl lan. M pa rekonèt Wi, bonswa mesye Pascal. Bonswa, bonswa. M pa rekonèt ou, ou pa rekonèt mwen, men m konn wè w sou medya sosyo, m konn tande yon pakèt bagay, anpil, anpil bagay pozitif e gen de bagay negatif tou. Mwen menm, m ta renmen konnen, nan tout, sitou nan bagay negatif yo, epi ou gen platfòm nan la, ki bagay ki fè w plis mal, ki rimè k ap sikile ki fè w plis mal, ou ta renmen korije. Ou ta renmen demanti yo, korije yo. La pou la. La pou, egzakteman. Gen anpil moun k ap koute w la. Ki sa k fè w plis mal? Eskize m, eskize m, mesye Pascal. Mesye Pascal, m pa tande, m pa tande trè byen non. Paske se yon kote m kanpe, se solèy m sòti, m oblije pran lari. Sa va, sa va, sa va. M mande w, nan tout rimè k ap sikile sou ou, sou rezo sosyo, ki rimè fè w plis mal e kisa ou ta renmen demanti e korije sou platfòm sa a? Mwen gen 2 bagay ki fè m plis mal nan lavi, Mesye Pascal, avèk tout dyaspora k ap tande m. Mwen toujou di l, mwen di l dan le pwen ou ba l kòb la manman? Mwen di l dan le pwen, mwen di l nan anpil medya. Mwen gen yon rimè ke ki sikile sou mwen ke lè dominiken yo de kidnapin, mèsenè ki t antre Ayiti, 2 bagay sa yo se 2 bagay ki fè m plis mal nan vi m. Sèl sa m konnen m fè nan vi m, m toujou di l chak kote m pase, m ka prete nan men moun. Se sèl sa m fè. M pa janm patisipe nan anyen ki wrong nan lavi m. M ka prete nan men moun. M ka bay yon moun kenbe yon byen pou mwen, kenbe kay mwen pou mwen, pou m prete pou m fè biznis mwen. Se sèl sa m fè. M pral vini sou ki gen rapò avèk dominiken yo ke yo te kidnape. M pral pale de li. Mwen te lakay mwen, se sa k fè apèl sa m pa janm retire l sou telefòn mwen, mwen save li yon kote. Mwen te di l dcpj paske lè yo te rele m, mwen te bay tout enfòmasyon yo te verifye yo. Mwen te lakay mwen, mwen resevwa yon apèl de prezidan Jovenel Moïse. Epi, m t ap dòmi, m retounen apèl la, m di, m te gen yon ti non m ba li, m rele l tonton. M di wi tonton, sa k genyen? M di Mak, nan sitiyasyon nou rive la, si dominiken yo mouri, y ap tiye tout Ayisyen ke nou gen ka vwazen. Li di mwen konnen w se yon moun ki ap fè sosyal, ou fè sosyal avèk tout moun, kèlkeswa moun nan ou ede l. M di wi, mesye, m di wi tonton, sa m ka fè? Li di Magalie, sa w ka fè, An nou tout pote kole men, pale adwat, pale agoch pou nou wè kòman ke nou ka vini pou nou sove Dominiken yo pou yo pa tiye moun nan peyi vwazen. Mwen menm ki renmen peyi m, ki kwè nan peyi m, m s on Ayisyèn otantik, m di oke, pa gen pwoblèm tonton. Nou kòmanse ap fè kontak adwat agoch. Lè nou kòmanse fè kontak, nou jwenn Dominiken yo, yo te Gran Ravin. Epi nou kòmanse ap pale, n ap di mezanmi si nou touye Dominiken yo la, li pa bon, y ap tiye vwazen nou, y ap tiye tout moun nou genyen. Sa nou ka fè? Tout moun ap negosye, negosye, negosye. M ale kot prezidan an nan palè, te genyen konsèy, konsèy de gouvènè, konsèy dè minis. Epi lè prezidan an sòti, li rele m, li di Prèz, jan m wè bagay Epi li di m, Magalie, lè w konn plis moun, li bon pou ou, lè w konn plis moun tou gon kote li pa bon pou ou. Epi m di, tonton, sa vle di? M di, tonton, sa sa vle di? Li di, a, m di mwen menm m ap rale bak wi. Epi vrèman, mwen fè bak nan dosye a. Pou m montre w kòman m nayif wi, m pral pyeje wi. Epi pandan m lakay mwen, mwen resevwa yon apèl de enjenyè Joiséus Nader. M toujou repete l chak kote m ap pale de sa. Epi enjenyè Nader rele m, li gen yon ti sinon, li di m Freda kote w ye? Mwen di minis m lakay mwen wi. Li di, kèt mwen nan yon reyinyon la a, m pral mande w yon sèvis, m pa ka deplase, èske ou ka al pran dominiken yo pou mwen paske y ap relache dominiken yo? Nayif mwen toujou. Manman m te la, pitit mwen te la, yo di m pa ale, m p okipe yo, m stat machin mwen. Lè m mande Enjenyè Nader kote yo ye? Enjenyè Nader di m, ou mèt ale nan monte lè sa nan zòn bò ministè edikasyon nasyonal, m bliye non ri sa. Li di m, y ap pote yo ba ou la a. Vrèman lè m rive, m. Mwen di enjenyè Nader, mwen rive wi. Vrèman, mwen wè yon pikòp doub kabin ki vini. Pikòp doub kabin ki vini an, li remèt mwen 3 moun. 2 dominiken, yon ayisyen. Lè mwen pran yo, mwen di minis lan, yo la, yo avè m wi. Minis lan di enben oke. Mwen gen yon moun nan CNDDR, bon moun lakay mwen swiv mwen dèyè m, lè yo swiv mwen pou y al dèyè m, yo jwenn avèk lapolis, lapolis kanpe yo, mwen menm mwen tounen avèk machin mwen, avèk 2 dominiken yo avè m, avèk ayisyen an. Epi m pale a polisye yo, epi polisye yo wè se mwen menm, nou ale, yo swiv mwen. Lè gen youn nan mesye CNDDR yo, ki se mesye Dorcéna, li rele m, li di m, DG Magalie, kote w ye? Mwen di mesye Dorcéna, mwen apèn kite zòt anba mwen avèk dominiken yo, kote pou m mennen yo? Li di m, èske w ka mennen yo ban mwen nan Dèlma 75, bò ponp ki anndan Dèlma 75 lan? Mwen di, pa gen pwoblèm mesye Dorcéna, mwen pran machin mwen, mwen rive nan Dèlma 75, mwen remèt 2 dominiken yo avèk ayisyen an bay mesye Dorcéna epi mwen vire m al lakay mwen. Men sa, men istwa a. Men, Madam Magalie, sa son, sa son istwa ki wrong, ki move nan tout sans. Kijan yon minis k ap rele w, yon moun, moun ke yo kidnape, se ou menm senp citizen ke pou yo rele pou y al pran moun yo, kote wòl lapolis? Poukisa se.